Salut salut coucou mes amours kòman nou ye se Neila ti enfimyè paw la aswè a mwen chwazi fon ti video pou nou sòt video a 2 pati but mwen chwazi fè ti premye pati an pou nou ki se yon video ke mwen vin montrew de yon losyon losyon li ye a se yon bagay ou ka konsome se pa yon losyon kòmsi yon on dlo, on jèl ou ka bay. Men se yon losyon ou ka konsome. Ok, nou konnen depi m gen bon ti bagay pou nou, m ap pote l pou nou. Ya. Aswè a la, mwen pote yon nouvo video pou nou guys. Video ke mwen pote pou nou a, l ap fè nou byen. Sitou pou nou menm medam yo, avèk ti mesye yo tou, l ap itil nou, l ap fè nou byen. Ya, jan nou ka wè a la, kounye a m pral dòmi. Men anvan m dòmi, mwen toujou pase l. Ya. Antouka, jodi a mwen chwazi fè ti videyo sa pou nou, pou m te ka moutre nou kòman mwen pase l leswa. Paske mwen menm mwen te chaje ak bouton nan figi m. M te plen bouton nan figi m. Men kounye a la, mwen kòmanse santi m byen. Paske kounye a la, bouton yo kòmanse soti. Paske te gen bouton, tout lam yo te plen bouton. Ya, m te kòmanse pase li, li vrèman ala vizaj mwen. Epi tou li retire rid. Rid anba zye w. Anba zye m te plen, plen, plen fatig, kòmsi fatig. Anba zye m te fon, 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 fon fè pòch. Koz sa k fè sa pa fèt ankò, se paske mwen pase l. Lè m pase li, mwen voye yo pa dèyè. But se pa laj pou genyen, mes amours, pou gen rid anba zye w. Poutan, s on timoun mwen ye, m pa gen laj. But fatig ki koz, m te fatig lekòl, fatig antre ta, tout sa, etidye nan nwit, tout sa vin rann ou gen rid anba zye w. Ya, ou menm ki ta renmen konn laj mwen, ki ta renmen konn plis de mwen, abòne ak chanèl la, ekri an ti tèt kòmantè a, epi m ap reponn ou. Paske m la pou nou, mes amours. Ya. Ya, mes amours, mwen vini ansanm avèk sa yo rele vitamin E, ki se vitamina E. Ya. Tankou jan nou ka wè la, bwat mwen an prèske fini, tèlman mwen itilize l, mwen bwè li, mwen bwè li, mwen pase l nan vizaj mwen. Ou ka dòmi ansanm avè l. Ya, men ni. Li prèske fini. Mwen rete kèlke grenn, tèlman mwen itilize l paske li ala figi m, li fè m byen. But, toujou, anvan w pase yon pwodui, pa kouri pase l. Mwen menm li ka fè m byen, ou menm li ka pa fè w byen. Anvan w pase yon pwodui sou ou, ou sipoze pase li la w. Swiv li kèlke minit pou w wè si l fè po w byen, si l ala po w. Si l pa ala po w, li ka grate w, oswa l ka kòmsi bagay ou, men mwen menm, l ala po m. Tout moun pa gen menm po, guys. Antouka, jan nou ka wè a la, mwen a rad dòmi m sou mwen, m pral dòmi. Deja anvan m dòmi, mwen chwazi fè ti videyo sa pou nou, pou m ka moutre nou kijan ke li lè m pase l nan nwit, lè m pral dòmi. Mwen, m toujou dòmi ansanm avè l. Ya, kit li fè cho, kit li fè frèt. Pou le moman la, mwen nan chalè la. Mwen pase l kanmenm, m pa gen pwoblèm. Ya guys, m pral ouvri l pou moutre nou kòman mwen itilize l. Men ni, on ti kapsil. Gen ki vini tankou lwil, kòmsi tankou lwil nan yon ti bokal, gen yo mete nan ti kapsil lan. Si w pèdi yon ti kal, ou pèdi anpil ki nan ti kapsil sa la ou wè la, ou pèdi anpil. Paske li bon anpil, se lwil fwad mori. Sa yo rele vitamin E an. Ya guys. Sa yo rele vitamin E a. Deja kounya la, mwen pral pete l pou m te ka pase l nan figi m. Ou gen dwa pete l ansanm avèk yon sizo, oswa ou gen dwa pete l ansanm avèk men w. Ou ka, paske se yon ti kapsil ki di li ye, li vrèman difisil pou bagay li. Sa ka tou, sa ka rive tou, ou ka pete l ansanm avèk dan ou. On ti twou tou piti, guys. Wè li gentan ap vide. On ti twou tou piti pou fè ladan li. Ya. Paske depi yon ti kal pèdi, ou pèdi l, se tankou pèdi yon mwatye ladan. Tèlman li anpil, li bon anpil. Ya. Sa p ap. anyen ou pete ladan, se jis yon bagay ki di li ye, ou jis pete ladan, mes amours. Ok guys, m pral pase l la. Wè m met yon ti kal nan dwèt mwen, m pral pase l nan vizaj mwen pou m ka masaye vizaj lan, pou m pase l nan vizaj lan. Aprè lè m fin pase l nan tout vizaj lan, m pral masaye vizaj lan pou m ka moutre nou kòman m ap ye nan demen maten lè m leve, guys. Ok, ann swiv ansanm avè m. Ya. Wè la, men ni. M ap pase li, m ap pase li nan figi mwen la. M ap pase l. M ap pase li nan tout fwontèn mwen, devan tèt mwen la. Mwen mete ankò, paske ou sipoze ou ka pase tout kapsil lan. Li bon tou pou cheve, mes amours. Li bon pou moun ki pa gen devan tèt. Tankou mwen menm, m pa t gen devan tèt ditou, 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 ditou. Cheve m t ap tonbe pa devan, devan tèt mwen. Mwen toujou pase l. Men ni, mes amours, se pa fake m ap ba nou, se bagay ki reyèl. Men ni m vide l nan dwèt mwen, epi m ap pase li, wè li. M ap masaye tout anba zye yo, voye sa yo pa anba. Ou voye sa yo pa anba pou te ka masaye vizaj lan, mes amours. Ou pase l tout la o. Tout la o. Se vre, lè w fin pase l, w ap santi figi w yon ti jan kole, yon ti jan kòmsi bagay, men li bon. Masaye tout nen w. Gen moun ki gen tout bagay sou do nen yo, tankou ti pwen, ti pwen. Nan demen maten, w ap wè w leve klin, guys. Klin, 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 klin. Ok? Ya, mwen moutre nou la, mwen fini ansanm avèk ti kapsil la. M fini ansanm avè l, mes amours. M fini ansanm avè l, wè. Li fini, ya. Mwen jete li. Ok? La, mwen ap masaye vizaj lan a de men m kounya. Wè la, kounya mwen pase l nan figi mwen pou m ka moutre nou kòman figi an ye. Wè li la? Wè li la? Li klere figi w, se vre. L ap ede w retire, paske mwen menm li ede m retire yo, mes amours. Li ede m anpil, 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 anpil. M p ap ba nou manti. M p ap ba nou manti, guys. Wè, ou pase l tout lò, tout anba kou w, masaye vizaj lan. Nan demen maten, pou te ka wè vizaj lan. Antouka, guys, mwen te pote ti videyo sa pou nou. Ou ka pran kòmsi kèlke 2, 3 minit ou masaye vizaj lan, mes amours. Ok, guys, demen maten, si Dieu veut, lè m leve, m ap moutre nou vizaj mwen, kòman l ye, kòman l rete, kòman m leve bèl. Ja, guys, m ap moutre nou tout bagay. Ok? Bye! Coucou mes amours, kòman nou ye? Mwen retounen back, se Neila, ti enfimyè pa w la. Mwen te di nou ke m ap retounen back pou nou, pou m te ka moutre nou kisa vitamin E a fè. Ok, la nou ka wè figi m mouye la, mwen fenk sot lave vizaj mwen. La li jou kote m nan la. Ok, dja mwen fenk sot lave vizaj mwen pou m te ka moutre nou kòman li ye lè ou fenk leve, ou fin lave vizaj ou. La guys, ok, figi m mouye. Ok, dja kounya la mwen rekòmande nou, piga nou siye vizaj nou ansanm avèk sèvyèt ou itilize pou kò w la. Li pa bon pou sa. Ou fin sot benyen, ok, ou fin sot benyen, ou pran yon papye pou siye vizaj ou oswa yon lòt ti sèvyèt. Ok, konsa tou, ou pa itilize menm sèvyèt tou lè w fin lave pati ijyenik, pati pa w. Ok, ya. Ou menm medam yo, lè nou fin benyen, nou pa dwe siye pati nou ansanm avèk sèvyèt nou fin benyen an. De mèm pou vizaj nou, paske li ka ba nou bouton. Ya, ou sipoze gen yon sèvyèt aparte, kòman apa. Epi tou, ou sipoze siye sèvyèt ou benyen ansanm ak kò w sèlman. Men pati anba, pati ijyenik ou, ou pa dwe siye l ansanm a menm sèvyèt la. Ya guys, tankou mwen menm mwen fin lave vizaj mwen, kounya la m pral siye li ansanm avèk yon papye. Ya, pou m ka montre nou kòman vizaj lan ye. Ok? Ya. Men ni guys, m gen ti papye sa la. M siye l. M siye vizaj mwen. Si bò a mouye, ou plwaye l. Paske si ou siye l a menm bò a, papye an ka vin rete nan bò figi w. Li ka blanch. Siye lòt bò a. Siye l. Siye l. Ya. Ou siye l. Ya. Konsa timoun. Nou ka wè ti vwa m fon defo, men se jis mwen fenk leve. Se konsa m toujou ye. Ya. Ok. Men ni. Siye l toujou, siye l avèk yon ti papye. Oswa la, wè l fon ti defo. Li fon ti defo. Ya. Pero se pa grav, se toujou konsa. Men, ou menm, pa bliye fò w itilize yon papye pou w te ka siye pati w. De menm, ou ka siye l avèk yon sèvyèt, men se yon sèvyèt ki pwòp. E pa sa ou fin itilize lè w sot benyen an, guys. Ok? Ya. Se te ti videyo sa m te pote pou nou. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, like li, pataje li pou nou te ka wè plis videyo de mwen. Nou konnen ke m renmen nou anpil. Se te Neila, ti enfimyè pa w la ki te avè w. N ap rewè ankò. Bye!.